preche sou adiltè. Nou dwe konnen ke nou menm ki marye, nou menm ke Bondye fè gras, li mete nou nan yon linivè kote ke n ap viv nan lanmou, kote ke nou menm nou rekonèt fi a, nou rekonèt gason an, nou dwe gen l sèl, kòm li menm sèl. Alelouya! Pale mwen sa. Sa m ap di nou la, se pou n sispann adiltè. Amen. Ou gen mari ou ret a mari w, ou gen madanm ou ret a madanm ou. E se sa l ye. E daprè lalwa Moyiz te bay, li di depi yo kwaze yon moun nan adiltè, se pou yo lapide l. Amen. E konbyen moun la k nan adiltè? Kiyès nan nou la a, se yon kesyon k poze, k ap fè adiltè? Sè Lanm, epa w ap dòmi? Pastè a mande konbyen moun la k renmen al nan misyon. Men moun ki prè pou al nan syèl. E depi kilè w ap fè sa? Pou m byen di w pastè, depi lè m jèn. Oh! Ebyen, kilè w ap sispann fè sa? Kilè w ap sispann fè sa? Jistan m mouri. Paske, pou m byen di w, malgre m marye, mari m pa ka enpeche m fè sa. Biznis mwen pa ka enpeche m fè sa. M konn menm kite biznis mwen pou m al fè sa. Sispann dòmi legliz.